santi m nan moman la, bagay yo vrèman pa bon menm. Paske pou fin redi ou pase mizè avèk yon timoun. Kounya timoun nan pa respekte w. Sa vrèman domine m paske pou m gen gwòsè jèn gason sa anndan kay la, m pa ka pale avèk li, sa vrèman enpakte m. Paske m pa t panse sa pou li. M vrèman pa konn sa m fè ankò avèk jèn gason sa. Cheri! Cheri! Mari m rele m, m pa konn sa pou l fè. Ban m pwofite al kote. E petèt se yon bagay enpòtan l ap di m. Ann fè ti chita la pou nou pale. E di m kòman sa ye pou ou menm, paske jan m wè Widlove ap debite ansanm avèk nou anndan kay la, m vrèman pa satisfè de konpòtman misye. E pou sa m fè pou misye, m pa panse si se Widlove ki te ka nan eta sa a, ki pa respekte nou andedan kay la, jan n ap travay di. Men vye senti do a preske kase. Akoz chak jou m ap leve m ap travay malgre m mèt santi m pa kapab pou m pran swen senti. Ou pa bezwen di non cheri, ou travay di vrèman. Mwen m pa t panse si Widlove t ap vini nan eta m wè l la la men cheri nou p ap dekouraje n ap pran pasyans men n ap pran pasyans yon gwo timoun konsa nou pa ka di nou pral ba l baton. Se sa ke n ap fè ti pale avè l, nou pa konprann. N ap kontinye, nou p ap dekouraje paske nou deja genyen l, nou pa ka jete l, nou pa ka tiye l. N ap pran pasyans. Pase jan Widlove ap viv la m pa t espere sa pou li. Paske li pa respekte nou menm menm non. M pa t espere si Widlove te ka vin nan eta sa. Pase lè Widlove te piti Widlove te respekte tout moun. E petèt se kal nan zanmi an ki pèmèt li konsa. Dezole. Se demen maten m sòti la, m pral antre nan kay sa la. A wap wè la vye granmoun sa yo pa fè anyen kite pou mwen la non. Sa m pa ka wè yo tou. Kòm nou pap dekouraje avèk sa. Dekouraje cheri. Woy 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 woy. Toujou kontinye. Kenbe kò, kenbe kò. Do a wi do a. Ay. M konnen bagay yo pa bon pou ou se vre. Lè m gade ti nonm sa kap fè m pase mizè konsa mesye. M santi se bat m ta bat li wi. E ou menm jèn gason sa ou te wè nou depi maten? Nou kite m anpè tande. E pouki nou fèmen pòt la la? Oh, pòt la se pòt ou li ye oubyen Nou la epi nou la epi nou fèmen pòt la pouki? Vin pale w Wilda. M pa ka konprann yon mòd jenn gason konsa. Pou w pa respekte manman w avèk papa w. Men mwen, men mwen, men mwen, sa nou di? Depi maten pitit mwen ou sòti, ou vini la ou pa menm mande kòman nou ye, kòman nou pase jounen an, ou di lè ou vini ou vini w ap soufle, w ap pase, w ap antre pandansetan ou wè nou kanpe la. Enben, m wè kòman nou ye, èske m pa wè kòman nou ye? M wè nou byen, nou chita n ap pale, kisa m pral mande kòman nou ye ankò? M wè kòman nou ye, m wè nou byen. Bon, kò, nan ki eta w ye menm? Nan ki eta w devni pou mizè papa w ap pase pou ou? Men l chita l pa ka leve, epi pou w ap pase w ap parèt avèk gwo soufle w se fifififi. M ap mete w deyò isi a. Mwen menm m wè nou byen, nou chita n ap pale, m wè nou byen mwen menm. Ou wè nou byen? Pou mwen m wè nou byen. A di se mòd levasyon sa nou te ba w. Oh mèsi Jezi. Men Widlove soti pou l kale nou kounye a Letènèl. Ah e kale m e kale m ap kale nou la? Pouse bourik ou jèn gason, pouse bourik ou, pi devan w ap konprann. Ebyen si nou vle, si nou vle m kale nou, m ka chèche yon baton pou m kale nou. Pi devan w ap konprann. Ou ka fè sa vre. Men se nou k te fè w. Se pa ou k te fè l. Vin ouvri pòt la ban mwen, vin ouvri pòt la, vin ouvri pòt la. Nou pap vin ouvri pòt la? An men se ou k te fèmen l, al ouvri l non. Bon ok, wè sa k pase, e wè nou te wè m la, wè nou te wè m la, m ap pale ansanm avèk nou, ouvri pòt nou pran pòt nou fèmen l, tankou pa gen moun nan kay la, wè nou te wè m la, ta ye. O Jezi! O Seyè! M antrave, m antrave a tout sa. Men pyebwa a gentan kwochi nan men nou. Nou pa ka fè anyen, paske li gentan twò kwochi, nou p ap ka bese l. O Senyè! M antrave ak pitit gason sa a. Antouka, si bon pou li, l a wè l. Kanpe! Ou leve cheri? Ou konnen, sa fè lontan nou fè ti chita sa la. Ok. M oblije fè yon ti leve. Ok. Ann al pale avèk Je Dlo pou nou pale avè l konsènan de sa Widlove ap fè yo paske nou pa ka kite l pou l leve tankou jan Widlove ap leve a. Fòk nou pale avè l. Ok. Je Dlo! Vini m pale w pitan. M pale w pitan. Se vye doulè a k ap kraze m konsa. Ann kanpe la, nou pa bezwen antre. Pitit an wi. Nou gen Widlove ansanm avèk nou. Nou pase anpil mizè pou nou wè si n a leve Widlove. Men kounye a Widlove soti pou l kale nou. E se pa mòd delevasyon sa nou te bay Widlove. Ou menm pitan wi m ap di w, pa gade sou sa w wè moun ap fè deyò a. Pa gade sou konpòtman Widlove pou w vin egzajere menm jan avèk Widlove. Konpòte w tankou yon timoun paske yon timoun ki gen levasyon va dire longtan si l koute konsèy manman l avèk papa l. Sa m kapab di w, Jedlo, ou dènye ti pitit gason m, mache byen. Pwovèb granmoun nan di w mache sou 13 ou pou w pa vini 14. Se sa k fè bat pou w mache kondwi byen pou w kapab reyisi nan tout sa w ap fè. Men Widlove, li gen pou l peye sa kanmenm. Paske li se jèn gason, m pa konn si se kan l jèn gason an ki fè l ap fè tout bagay sa yo. Men, li gen pou l jwenn avèk grenn li kanmenm. Kisa w panse de Widlove pitit mwen nan fason jan l ap viv la? Jan m te wè l t ap viv, li t ap fòse sou nou cheri, li te bon. Monchè, Widlove derespekte nou, l ap vini l ap soufle sou nou. Li vrèman pa bon. Men, elas, m di tout a Jezi. Wi pitit mwen. Jan w tande papa w di a se sa. Pase men Widlove gaye nan men nou. Se menm jan afè Widlove te ye, jounen jodi a Widlove gen dwa jèn gason. Widlove ap sòti, l ap antre, l ap soufle, li p ap mande kòman nou ye, a kòman nou pa ye. Lè nou pale avè l, li vle bat nou. Jis kòm nou te deja fè l, nou p ap dekouraje. N ap toujou kenbe men avè l, men pitit mwen m t ap swete piga w gade te konpòte pou w vin menm jan avè Widlove tande pitit mwen. Kenbe chemen w dwat, kenbe chemen papa w ba w la tande. Ok pitit gason m. Ok pitit mwen, se sa m t ap di w, mete yo nan tèt ou, mete yo nan crâne ou, enpi metrize yo lajou e nwi, enpi w ap reyisi nan tout sa w ap fè tande pitit mwen. Mwen ok pitit mwen, ou kapab aji. Ok. Dakò. Cheri, antoulèka, nan fason m wè Jedlo konpòte l, m pa kwè Bondye ap kite l devini menm jan a Widlove non. Non. Ti grenn sa nap kenbe l pi fèm nou pap kite l pou l menm jan avèk Widlove non nap kenbe l pi di toujou. Men palan de sa cheri fò n fon ti sòti wi. Kilè nap fè sa vrèman? Dayè nou paka rete la sèlman fò nou fon ti sòti. Ale m al kote frè Jerry tande. Ok m al kote madan Jerry tou. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Trankilman, e moun pa ou? Yo, trankilman. Lakay ou anndan pale la? Non, ki an ale. Man di desann avè w. Mwen pa gen gade bagay defann mwen. Mwen chita mwen te ka esplike. Sa ti fanm nan ap fè la non? Ti fanm nan manke bat papa m yè wi. Avyon ti fola maledve. Ti fola, e pa yon ti fola maledve li ye kòm, ebyen, kòman l fè esplike m non. Wè lè li vin lakay la, papa m take pòt la, li ta pral soti. Papa m fon ti chita. Papa m gon senti fè mal, li pran. Papa m chita, li vini antre soufle sou papa m. L ap di ouvè pòt la, l ap redi sou papa m, manke bat papa m. Ah bon, ok. Ti fola ki gon maledve li ye pou tout bon. On granmoun li ye, on timoun? On jenn gason li ye. L ap antre lakay la tou an soufle. Ah wi, grav. Nan sans li ye, e pa nan sans sa m ye. Ah, se jan ti fola ye a pou demen si Dye pou konsa non. Non, m pa ka konsa. Paske mwen menm m pa menm jan avè l. Wè, papa m te esplike m yè, li te di m konsa, piga m menm jan avè l. Yo manman pote pitit pou 9 e yo pa tete pou 9 mwa. Yo manman pote pitit nan 9 mwa, yo bay tete pou 18 mwa. Anben, konsa l ye, konsa l ye, menm lè m pa konn ki dat mwen fèt, si e kwan m te ye. E lè m vin fon ti jenn la, m gen nan, lè m te piti, e bagay m te konn al sal kò m, m piti, m pa t konn konsa. Tout pitit dwe respekte manman l ak papa l. Anben, konsa pou l ye, konsa pou l ye. Ata rezon, ann fouti mouton anlè. M te rive yo, mwen kounya m fin pale avè w. Te ka konsa ti dam nan la, li t ap fè m byen anpil, hein. Pran wout la jodi an la, m pa konn si m ap kapab rankontre ansanm avè l, paske ti dam nan vrèman ap travay nan panse m. Tèt chaje. w pli mal non. Gade, m vrèman ap panse a ou menm. Epi Bondye voye m sou wout ou jodi an si vrèman. Wi, se te m te fè yon ti mache. Ah, ti, m ap panse a ou anpil, anpil, anpil. Depi wè nou te fin rankontre a, m vrèman ap panse, m ap priye, m di, mwen se kilè m ka pran wout la epi m kapab rankontre ansanm avèk ti dam nan. Jodi a m di bon m fè yon ti mache, men Bondye fè m jwenn avè w. Waw, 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 waw. Epi kòm ou te men, ou te di m ke ou pral panse de sa ke m te, tout sa ke m t ap di w yo. Epi sa vrèman ap travay sou kè m tou. M di fòk mwen chèche wè w tout fason pou m konnen kòman sa ye. M aksepte pou m fè mennaj ou, men ou konnen fò pote de paran li, granmoun li lakay paran m pou yo ka planifye pou yo wè si yo ap avè m ou san li. Waw! Ah ok, sa vle di fòk mwen prezante de granmoun mwen yo lakay ou a avan? Wi, pou yo ka planifye pou yo wè. Aprè nou fin mennaj oubyen avan nou mennaj? Avan nou mennaj. Waw. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak sa w di a, m pral, m pral kò gade kòman m ka fè sa epi pou m chèche wè w ankò dakò. Pa gen anpil tan paske gen anpil moun k ap chache m e gen anpil moun k ap mache devan lakay mwen. M ka ba w 3 jou la non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, paske ke m renmen w, m ap fè tout posib epi m wè jan m kapab fè sa. Dakò? Ebyen ok, bye. Sa nenpòt sa la. Bon, pòt sa se pòt ou li ye oubyen se nou ki mèt li oubyen mèt li ki mèt li? Nou la epi nou fèmen pòt la pou ki? Vin pale w Widlove. Ou pa ka konprann yon mòd jenn gason konsa. Pou pa respekte manman w avèk papa w. Men mwen, men mwen, men mwen, sa nou di. Depi maten pitit mwen ou sòti, ou vini la ou pa menm mande kòman nou ye, kòman nou pase jounen an, ou di Lè ou vini ou vini wap soufle, wap pase wap antre pandan se tan ou wè nou kanpe la. Enben, m wè kòman nou ye, èske m pa wè kòman nou ye? M wè nou byen, nou chita nap pale, kisa m pral mande kòman nou ye ankò? M wè kòman nou ye, m wè nou byen. Poko, ki nan ki eta w ye menm? Nan ki eta w te vini pou mizè papa w ap pase pou ou? Men l chita l pa ka leve, epi pou wap pase wap parèt avèk gwo soufle w se Map mete w deyò isi a. Mwen menm m wè nou byen, nou chita nap pale, m wè nou byen mwen menm. Ou wè nou byen? Pou mwen m wè nou byen. Adi se mòd levasyon sa nou te baw. Oh mèsi Jezi. Men Widlove soti poul kale nou kounya Letènèl. An e kale m e kale map kale nou la? Ou se bourik ou jèn gason, ou se bourik ou pi devan wap konprann. Ebyen si nou vle m kale nou, m ka chèche yon baton pou m kale nou. Pi devan wap konprann. Ou ka fè sa vre. Ah mèsi. An pasan, m vrèman renmen ti dam nan vre, m renmen ti dam nan, m renmen sans li anpil. Sans li vrèman mache ansanm avèl. Bon malerezman, se jan ke granmoun sa yo ye la, èske m ap ka prezante yon bagay konsa devan granmoun sa yo? Èt. Pou jan m ye avèk granmoun sa yo, ki kòman m pral fè pou m prezante yon bagay konsa devan yo? Pase jan ke m ye ansanm avè yo a, m pa kwè y ap asèpte yon bagay konsa nan men m, ke m al di yo pou y al prezante kay yon fi pou mwen. M pa. E mwen avè moun yo vrèman, m te kapab di w vrèman tchak. Ou konnen, lè m rive kot frè Jerry la, m kapab pale avèk frè Jerry. Paske frè Jerry te gen yon ti pay mande m tou, malgre sa m pa kote l la, m pa konn si m ap wè l. Ou pa konn si l ap la? Men Bondye pou m ta jwenn li. Ok. Frè Jerry! Pa la an nou ale non. Ben genlè nap fè sa. Se jan m panse m pral jwenn ti kòb sa la, m pa jwenn frè Jerry. Se konsa, bon, e pa mache wap mache la tou? Wi, mwen menm a papa w nou gen dwa pou nou fè ti mache, men mwen menm avè w pa menm. An mwen m pa gen dwa m mache mwen. Ebyen, pou se bon pou nou Si w te yon timoun ki te obeyisan, gade m bezwen frè Jerry may kote frè Jerry jis bò isi a. Si w te yon timoun ki te bagay ki te tap mache sou lòd paran, se ou menm m tap voye pou mwen m pa tap bezwen vin la. Men vye soulè a ap fè m mal m pa konn kòman pou m fè. Nou ka voye m pou ou kounya wi. Kan m pito vini an? Ou ka voye pou mwen pou kounya papa. Anben, dezole. Gade, epi m te byen gen bezwen nou wi papa. Pandan m wè nou la, bon, m sot lakay la, m pa wè nou. Kòm m sot lakay la, m pa wè nou, m te byen bezwen nou. An nou fè ti avanse nan lonbraj la pou n ka fè ti pale. Kisa w gen pou di m? Depi toutan ou pa t janm gen bezwen m. Kounye a, kisa w gen bezwen m fè? E papa m ou ye, fò m ka pale ansanm avè w. Men kòm ou di w gen bezwen m. Ou konnen, fòk mwen pale ansanm avè nou paske se pou m vrèman bezwen nou pou yon ka ki vrèman difisil. E pou m vin klè devan nou, yon ti dam m ap koze ansanm avè l, epi li mande pou m prezante paran mwen, epi pou m kapab prezante paran m devan paran l, epi pou nou kapab arive nan lòl bagay sa yo. Men m di, wè, fò m vin pale ansanm avè nou tout fason paske se manman m, se papa m, fòk mwen kapab adrese nou nan sa, epi pou nou konnen ki kòman nou kapab fè sa pou mwen. Jodi a, li konnen nou se papa l. Ou kite m. Fè misye kite maledve. Nou pa bay okenn ka paran pou misye pou l detwi yo pou nou pa pran wont. Wi pitit gason m se jodi a ou konnen ou gen paran. Men tout lè ou t ap moute sou nou yo, ou pa t janm konnen ki itilite nou te ye, ki sa nou te kapab reprezante pou ou. Enhen, li pa t janm Men konnen non vre non. Manman, pa di sa konsa, paske bon, nou konnen se pitit mwen nou ye, pitit mwen, pitit nou mwen ye. Nou pa dwe aji konsa, paske nou konnen kòman bagay yo ye, nou pa dwe aji nan sans sa. Ou maledve twòp. Sa vle di nou pa prale? Men malerezman nou pap ka fè anyen pou ou non. Non. Hein, pouse bourik ou kote w tap pouse l la, kontinye pouse bourik ou pase nou pa ka al pran desepsyon pou jèn gason konsa. Ann ale cheri. Nou pa prale pou mwen? Non. Non. Ebyen ok, piga, sa vle, sèlman piga yon lè nou bezwen m. Nou pap janm bezwen w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Eee, gad sa manman m ak papa m fè. E pa m envite yo pou y ay prezante kay ti dam nan pou mwen. Yo di m non sèk si vrèman ke yo pa prale. An pasan, si vrèman m pa respekte yo vre non, men m rete kwè yo te dwe konprann mwen nan sans sa. Transfòme lè w kole sou mwen. M egoyis tèlman m vle w pou mwen. M prè pou m avè w menm lè w antò. Avè w m pap janm sispann panse. M pran tatou men m kwè m obsede. Se sa. Kòman ou ye cheri? M pa pi mal, mwen. Ou anfòm, kòman sa ye menm? M pa pi mal. Mezanmi, an palan, genlè jou an jou w ap vin pi bèl wi. Ou pa t renmen vre non, paske toutan m ap tann pa ou pa janm vini, 3 jou a gentan pase, m jwenn yon lòt moun djanm. Kisa? Yon lòt moun ou di wi? Mwen janm renmen w cheri. Kòman m pral fè sa? Men non, ban m di w, sa vle di m ka konprann paran m gen dwa potko ale bagay sa yo. Men sa pa trete mwen menm avè w menm cheri. Pou te gentan chèche yon lòt moun, m pa, poukisa w oblije fè sa? Se 3 jou m te pran, 3 jou pase. Waw cheri, silvouplè ban m chans mwen non cheri. Silvouplè, silvouplè ban m chans mwen cheri. M te ba w twòp tan ou pa t vle fè m ale. Zanmi m yo, bonjou, bonswa. Ke Bondye beni nou chak e fwa ke m al gade videyo sa. Videyo sa se yon vrèman yon gran leson ladan l. Ou menm ki ta bezwen wè kijan lavi frè Woodlove pase, kisa k vin rive l koz li pa respekte manman l, li pa respekte papa l, li pa respekte pyès moun, gade kisa ki rive l. Ou menm ki pral gade videyo sa, m ta swete w respekte manman w, respekte papa w, ke Bondye va beni w ann pi pli. Se sèvitè w Naldo pou Jezi.